Salut, salut tout le monde. E sijè ki pral pran jodi a, l on ti jan pike. Ou gen 3 segond pou soti anba videyo sa, si w konnen zòrèy ou sansib. 1, 2, 3. 1, bon, ok. Si w la toujou, sa vle di ou pa gen pwoblèm a tout sa k pral di nan videyo sa. De tanzantan, ou kapab wè, ou kapab tande yon ti son avyon k ap pase, fredi a kòmanse bese. Alò, nou te vle pwofite yon ti kras de bèl tan sa ki gen jodi a. M ap kòmanse avèk yon kesyon. Premye kesyon m ap poze w, èske ou se yon paran, right? Ou gen yon pitit fi ki gen 14, 15, 16, 17 an. Epi vwala, pitit fi sa li tonbe ansent. Tèt ou cho, ou pa konn kisa pou fè. Premye sa w fè, ou rele pastè, ou di pastè w ke pitit fi w la, Marjorie, tonbe ansent. Kisa pou fè? Epi pastè li menm, premye bagay li di w, li di, kisa? Sè mwen? Marjorie ansent? Ayayayayay. Bon, sè mwen, ou konn prensip legliz la, depi yon timoun nan legliz la ansent, non sèlman paran l ap tonbe anba sanksyon, non sèlman timoun nan ap tonbe anba sanksyon, men paran yo tou ap tonbe anba sanksyon. Men nou, pou nou kapab sove onè legliz la, n ap oblije marye ti Marjorie. Kounye a vwala, tèt ou cho. Ayayayayayay. Ou menm, etanke paran, ou gon pitit fi 14, 15, 16 an, nan ti dezòd li, nan mank de konesans li, vwala ke pitit sa al tonbe ansent. Èske pou sove lonè de la fami oubyen pou sove lonè de legliz, w ap marye ti pitit sa, ti pitit ou a ki gen 15, 16, 17 an? Kesyon m ap poze a anpil lidè. Avan nou te mete sanksyon pou ni paran, ni timoun yo tonbe anba sanksyon sa a, konbyen nou menm, konbyen nan nou menm ki fè edikasyon seksyèl timoun yo? Konbyen nan nou menm ki mennen de espesyalis nan legliz la, mete lajenès chita pou pale avèk yo de sèks? Pou nou menm, se yon bagay ki tabou. Se yon seri de bagay nou pa dwe pale avèk lajenès. Wi. Wi. Avan ke nou bay timoun yo sanksyon, èske nou pale avèk yo? Mwen menm, avan m reponn a kesyon sa, m ap bay de egzanp. Premye egzanp ke m genyen, m te ka gen antre 27, 28 an, te gen yon ti pitit ki te abite Dèlma, ki te rele Darline. Se yon timoun ke m te apresye anpil. Lè sa a, Darline te ka gen antre 15, 16 an. Darline te tèlman apresye m, li te rele m papa. E dèfwa, Darline konn fè yon bagay, papa a se mwen l rele pou vin met disiplin nan Darline. Paske m p ap kale Darline, men m ap pale avè l. Gen dèfwa m pa pale sovaj avè l. Fason m pale avèk Darline, m konn ap pale avè l epi l kriye. Epi l pran konsyans. Men papa lè l pran, papa rachonnen l anba igwaz. Epi yon jou, pandan m lakay mwen, papa Darline rele m, li di m li bezwen m enpòtan. Kounye a lè m rive, m panse se yon bagay Darline fè. Epi lè m rive, papi di m konsa, m te rele l papi. Papi di m konsa, Jan cheri chita. M di sa k gen papi? Li di chita cheri, chita, chita. Li di, Jan, ou konnen Darline ansent? M di ok. Men m ap tann dezyèm sa l pral di m nan. M ap tann paske lè l fin di m sa, etanke paran ayisyen, m konnen kanmenm gon dezyèm bagay li pral di m. M di ok. Epi li di m konsa, m te al kot pastè a, m pale avèk pastè a. Pastè a di konsa ke l ap oblije mete nou anba sanksyon. Men pou sove onè legliz la, n ap oblije marye Darline. M di kisa? Men papi, Daline se 16 an l genyen. Nou pa ka marye l a laj sa a. Papi di, wi, Papen, nou oblije marye l paske nou konnen li jèn vre. M di, non, li pa jèn, se yon timoun. Se yon timoun, 16 an, ou pral mete timoun nan nan maryaj. Li di, wi, men, e m pale avèk pastè, etsetera, etsetera. M di, kèt, mesye, tout sa m fè, papi di l ap marye Daline. M di, ok. Pou fè istwa a pi kout, vrèman, yo deside yo marye Daline, malman. E kèlke zane pli ta, pandan Daline ansent, mesye a kale l anpil, anpil, anpil. Mesye a krache sou li. Mesye a imilye l anpil. E dèfwa, Daline konn ap antre nan kay la, li jwenn mesye a, bon, jenòm nan pito, li jwenn jenòm nan avèk yon lòt fi sou kabann nan, sou kabann maryaj li, sou kabann lakay li, avèk yon lòt fi. E lè l soti pou pale, mesye a kale l ankò. Kale l, fè l wont devan fi sa a. M pa bezwen di nou ki jan de vi Ti Daline ap mennen. Se imilye l, li pa soti avè l. Lè yon kote ansanm, li joure l, li pa pè joure l byen fò. Epi yon jou, Daline santi l pa kapab ankò. Epi Daline al kot Bondye, li di, Senyè, mwen konnen m fè w mal. Mwen konnen m fè yon erè nan vi m. Men m konnen w se yon Bondye de pitye. Tanpri, ban m jistis mwen. Paske m santi m pa kapab ankò. Epi, kèlke tan pli ta, jenòm sa a, li avèk yon demwazèl sou yon moto, yo pral Lelanbi oubyen Gilou Beach, epi moto a fè aksidan, demwazèl la mouri sou le kou. Sou le kou, tèt li pete, epi jenòm sa a, li kokobe nan pye. M panse ke nou te ka epanye lanmò sa. Nou te ka epanye lanmò sa. Dezyèm temwanyaj ke m ap bay, se yon lòt demwazèl ki te nan menm sitiyasyon an. Epi papa a di li menm li p ap marye pitit li. Jamè o pli gran jamè. L ap pran swen pitit li, l ap okipe pitit li. Li konnen pitit li fè erè, li pale avèk pitit li, li menm l ap pran swen pitit li. Li pran sa sou do l. Jodi a, tifi sa a se yon gwo jij isi Ozetazini. E pitit gason l lan, l ap etidye dwa. L ap etidye dwa Ozetazini. Se de sitiyasyon menm jan an, men avèk de reyaksyon opoze. Se pa sèlman pou tifi, pou ti gason tou. Depi ti gason an, nou konnen ti gason an li fòme. Nou kòmanse wè chanpou nan kay la fini rapid. Nou kòmanse wè sa nou rele krèm an Ayiti a, nou kòmanse wè losyon yo. N ap chèche yo, nou pa ka jwenn yo. A chak fwa n ap chèche losyon, n al jwenn nan chanm li, konnen ti tonton an fòme. Nou dwe kòmanse mete l chita pou nou pale avèk li. Pale avèk pitit nou. Pale avèk pitit nou. Sa pa vle di lefèt ke nou pale avèk yo gon seri de sitiyasyon yo p ap tonbe ladan l. Mwen menm, manman m te konn pale avè m. Epòk m te nan mizik, lè sa m potko konvèti. Epòk m t ap chante avèk Boulou Valcourt. Gon swa m sonje, moun Dèlma yo te konn Lakoupòl. M te sot chante avèk Boulou Valcourt, Lakoupòl. Epi m antre a 2 zè di maten, tou sou. Krezi! M sou men m kanpe, m pa ka kanpe. Epi pandan m ap pase nan koridò a, m pral antre nan chanm mwen, mwen tande manman m sou jenou l k ap di, Senyè, sove pitit mwen an. Sove pitit mwen an, papa, sove pitit mwen an, m pa kab aksepte pitit gason m nan. Premye pitit gason m nan nan eta sa a, Senyè, sove l. Epi le landemen maten, manman m pa joure m, li pa kale m, li just mete m chita, li pale avè m. Jodi a, gad kiyès mwen ye. Jodi a, gad ki moun mwen ye. Mwen te gon manman, m te gon papa ki te konn pale avèk mwen, ki te konn gwo granmoun, manman m ap mete m sou jenou l e pou l ap pale avè m. Manman m te konn rele m Janma. Manman m mete m sou jenou l, l ap pase men nan do m, l ap pale avè m. Jiskaske yon jou mwen pran konsyans. Tankou ti gason m nan. Ti gason m nan se yon timoun ki trè kalm. Men sa pa anpeche de tanzantan yo rele yo di w l ap goumen nan lekòl. Mwen toujou di Josiah, si yon ti gason, si yon moun enmède w, si l ba w yon kou, remèt li l. Pa kanpe gad kou pou ti, paske isi depi w pa remèt timoun nan kou a, ou antrave. A chak fwa, men m pa voye l al goumen. M pa voye l al goumen. E sa k fè li menm li antre nan self defense, li fè judoka. Malgre m pale avè l, dèfwa manman kann a bou. Dèfwa manman, lòt jou, li fè yon bagay la, manman di, a m pral pete fyèl li, m pral manje sa. M di manman poze. M di cheri poze. Mwen menm, m pral pale avèk Josiah. Epi vrèman, m mete Josiah la, byen cool, tankou papa pitit. Nou fin pale, Josiah di ok, ok, tout sa m di li sekwe tèt li di yes daddy. M di w m fin pale, ou konnen mwen menm lè m ap pale avèk yon moun, mwen konn sa pou m di. M pale a ti gason m nan, bon m konnen ti gason m nan chanje la pou lavi. Epi demen maten, boum, lekòl la rele a 11 è, mwen di Josiah batay. Mwen di Josiah goumen nan lekòl la. Men kisa m pral fè? Èske m pral goumen avè l? Non. Se kontinye pale avè l, kontinye pale avè l, kontinye pale avè l. Nou menm paran ayisyen, gon seri de bagay nou pran kòm tabou, nou pa vle pale avèk timoun nou. E se menm bagay sa yo nou pran kòm tabou, nou pa pale avèk timoun yo, ki pral detwi lavi timoun yo demen. Nou oblije pale avèk yo. E sesi, sa moun, sa nou konnen ke, bon, ban m bon egzanp. Gon seri de bagay nou pa vle pale avèk timoun yo. Men lekòl yo ap pale avèk yo. Lotrejou la, madanm mwen rele m pou l di m konsa ke lekòl la mande oubyen pou nou siyen, oubyen pou nou bay apwobasyon. Lekòl Josiah pral montre l kòman paran fè pitit. Ok? Kòman paran fè pitit. Èske mwen menm avè w nou konnen kisa yo pral eksplike yo? Nou pa konnen kisa yo pral di yo. Nou pa konnen kisa pwofesè yo ap di timoun yo. Kilè sa a gen yon dam ki gen yon ti gason 10 an, ok, ti pitit la gen 10 an podyab, epi manman an, dabitid lè manman an sot chèche l lekòl, li toujou vole sou manman an, bon manman. Epi jou sa a, lè manman an rive, li pran pitit li, epi pitit la byen move nan machin nan, li pa pale a manman an. Epi tout sa manman an fè, ti pitit la pa pale avè l. Epi lè yo rive nan kay la, ti pitit la rantre, lage valiz la atè, l kouri al nan chanm li. Epi manman an ap mande sa k pase. Epi manman an, li rantre nan chanm, li di, cheri, pale avè m. Li di, manmi, ou ban m manti. Manman di, kòman sa, m ba w manti? Li di, wi, ou ban m manti. Manman di, kòman m ba w manti? M pa ba w manti. Li di, wi, manmi, ou ban m manti. Li di, kisa m ba w manti? Ti pitit la di manman an, mwen pa konnen si m s on tifi, si m s on ti gason. Epi ti gason an tonbe kriye. Manman di, men w s on ti gason. Li di, mwen poko konnen si m s on tifi, si m s on ti gason. Pwofesè m di m konsa, se lè m gen 18 an, m ap konnen, m kapab deside si m s on tifi oubyen si m s on ti gason. Lè sa a, m kapab fè yon chwa pou si m santi se yon tifi m ye, pou m chanje ti sa k devan m nan. Ou imajine w! Ou imajine w ki edikasyon yon lekòl ap bay yon timoun 10 an? Epi pandansetan, nou menm paran, oke, nou menm paran, nou pa vle pale avèk timoun yo. Pi gwo edikasyon, m pa konnen, e m pa pale de tout pastè, pi gwo edikasyon pastè yo fè, se si n al fè bagay, nou pral nan lanfè. Men èske nou fòme yo? Èske nou pale avèk yo? Èske nou fè de seminè sou sa nou di ki tabou a? Nou fè seminè avèk yo sou sèks? Nou di yo kisa gen nan fè bagay, nou di yo kisa gen nan konyen. Nou oblije fè l. Nou oblije eksplike timoun yo kisa genyen lè ti gason an gen 14, 15 an, li kòmanse wè spèm nan slip li, li kòmanse wè spèm nan rad li lè l leve. Nou oblije di timoun nan, kounye a, kounye a, gon seri de bagay ou pa ka fè. Gon seri de bagay ou pa ka fè. Depi w al antre nan sèks avèk yon tifi, w ap ansent li. E, men ki danje ki gen nan sa? Fò n kapab fè l. Si n pa fè l, lekòl la ap fè l pou yo. E fason lekòl la pral fè l pou yo, se pa fason sa w vle ditou, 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 ditou. Ditou, ditou, ditou. E ou ka regrèt. Bon, gen anpil pwofesè, tankou pwofesè m t al kote l, ki te rele m pou Josiah, s on dam ekstraòdinè, yon ayisyèn. Ou imajine w isi Ozetazini, w ap pale avèk yon pwofesè, yon pwofesè k ap pale franse avè w. A, nou met franse atè. Ya. Nou oblije pale avèk timoun yo. E afè timoun nan gen 14, 15, 16 an, 17, 18 tou. Se sa k fè gon pakèt, gon pakèt, gon pakèt divòs, gon pakèt fi ki pa erez, gon pakèt fwaye ki pa ere. Paske tou senpleman, yo te fòse yo marye. Yo te fòse yo marye. Antouka, m espere mezanmi ke sa m di jodi a, li pa antre nan zòrèy sa epi l soti nan zòrèy sa. Pouf! M espere ke li antre nan yon zòrèy e l fè dibyen. Bondye beni w, non pa m se Jim Papin. Tchaw. God bless.